Nou bon? Ok, action. Bebe, m konnen w pral fache men eseye tann mwen, eseye tann mwen. Kama, kote w sot la? Ou ka di m kote w sot la? Bebe, ou pa t konn kote m ta prale yè? Sa se maten la ou ap antre, pa vre? E pa fòt mwen bebe, tande m, tande m. Gangan te ban m bagay la, li ban m bagay la pou m al kot Miyou a. Rive m rive, m pa jwenn Miyou lakay li. Ou sonje? Ou te di m ou pral kot Miyou? M pa t di w sa, m pa t di w ke se yon bagay m pral dèyè nan non Gangan. Gangan di m ke se lakay li a pou m al defèt li. Rive m rive lakay li a, m pa wè l. Li di fò m, fò m. Lakay li a w al defèt li? Se malfektè ou ye kounya pa vre? Kisa, kisa? Kounya ou antre nan dòmi deyò. Ban m di w, ban m di w. Sa vle di ou vin di m ke w ap twonpe m avèk Miyou pa vre? Twonpe nan kisa? Sa l ap di konsa? Sa l ap di konsa? Kidonk la m ta pral kite l nan fènwa? Ou fin fè m tout sa w ap fè m yo w ap moute sou mwen kounya. An men se ou ki ap koz sa, se ou k ap koz sa Alisha. Kisa la w pa ka konprann? Menm si se te ou menm wi, menm si se te ou menm m t ap fè l konsa tou Alisha. Menm si se te ou menm. Yo, tande m, tande m. Ok, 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 eseye tande m, eseye tande m. Kounya mwen al ka Miyou an m pa wè l. Ou sonje lè n t ap fè womans nan raje a, lè Miyou te vin parèt la, e Miyou se sove li t ap sove. Kounye a m pa wè l, m oblije ap chache l nan rak la. M vin jwenn li byen ta, nan lè m jwenn li an nan lè senkè yo. Kounye a m jwenn li pou kò l, m te fè bagay la se vre, li wè e mwen, men m pa gen lechwa, m t oblije. Kounye a ou ret dòmi ansanm avèk Miyou. M ret dòmi avè l nan demen maten jis pou l te ka antre lakay li. Ou wè m leve Maten an m pa menm wè l wè menm yon rad li kite. Ou vin nan kay mwen avèk rad Miyou. Kama non. Wè sa yo. Pandan mwen fiyanse ansanm avèw ou chwazi ap fè m tout sa yo. I'm sorry. I'm sorry. Ok. Kama èske w serye avèk sa w ap. Ok baby. Je t'aime. Koupe non. Bon m ta renmen konnen eske se mwen k di koupe a. So, se ou k poze men.